Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, nou pap ka salye tout moun ki te kòmante anba epizòd la, nap salye 14 moun. Nan lòt epizòd kap vini an, nap salye lòt moun yo. Ann ale fanatik mwen yo. Dezi, Evner, Rosna, Magloire, Plezi, Islande, Wisnel Jean François, Germaine Virose, Fritz Jessica, Dieuvois Pierre, Marie Rosie Moïse, Marie Kethlène Joseph, Franceline François, Kimberly, Fabienne Jean, Peterson Casseus. Asefi renmen nou anpil zanmim yo, yon zanmi ki pa tande nonl li pa bezwen fè jalouzi, nan lòt epizòd kap vini an nap salyel tchaw tchaw male tande fanatik mwen yo. Ou anvi kite m pa dakò sa manman. Yeah. Tout sa mwen di w ou kan poze m non non. Yeah. Pou yon ti dòmi deyò, aya. Ou fè m pèdi anndan kè w, aya. Tout rèv yo dòmi deyò. M ap kouri, m ap kouri, m pa ka ranplase yo. Lova, lova, ou fè m vle rele anmwe, yeah. Princess Lova, lavi m make danje, yeah. Pa gade m mal pou detay. M pa t avè w pou detay. Sa ki sekrè w vle devwale. Avan w ale fò nou repale. Fò n pale, avan w ale fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Fò n pale, avan w ale fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. M tèks ou m wè ou pa reponn mwen. Ba w plizyè apèl ou pa reponn mwen. Touprè n ap pale ou pa konprann mwen. W aji yon fason e kòmsi w pa t janm renmen mwen. M konsyan zanmi fi w yo e fanm mwen. M te twonpe w ak sè w se pa fòt mwen. Ann pale bebe redwi pwoblèm mwen. Lè w antò m padone w konnya w ap pije mwen. M konsyan m gen tò m vin mande w padon. Gade papa. Kala se manman m. Ou se papa m. Se fanm se ti sè m. Kaliko se ti frè m. Se vre, m pa menm manman avèk yo. Men nou gen menm papa. Ou konn sa m ap di w papa? Si se a manman m pou w kite, pou se fanm alèz, pou Kaliko alèz, prefere w kite a manman m. Franchman, ou pa ka gen pwòp timoun sa yo pou yo ap pase mizè, mache pran imilyasyon devan kay moun. Ou pa konn kiyès k ap ede w demen si Bondye vle. Prefere w kite a manman m papa. Manman m mechant anpil. Oh! Hector! Bon ou te la? M ap frape pòt la, ou pa reponn bebe? Asefi, je vous en prie tande manman. Je vous en prie tande Asefi. Lè fini tou, kisa w vin fè la Asefi? A ki kè ou vin la? Ou pa wont? Ou pa wont Asefi? Poukisa w pran m? Poukisa w pran m? Oh! Hector! Kisa m fè w bebe? M vin la, m plede frape pòt la, ou anndan ou pa reponn. Men kounya, w ap di m yon ekip bagay ki pa menm gen sans. Franchman Hector, m pa konprann ou ditou jodi a non. pa t ap janm ka konprann mwen non Asefi. Wi, franchman, ou pa t ap janm ka konprann mwen. Epi tan je manzè chèch. Je l chèch wi menn. Poukisa w pran m? Ou pran m pou yon makak Asefi? Ou pran m pou yon egare? Lè w t ap antre nan otèl la avèk patnè a, men nan kou, w ap bo l la, m te wè w wi Asefi. Ou panse m pa t wè w? M te wè w wi. Men nou menm fanm ayisyèn, nou gen grenn pase berejèn. Franchman ou fè m sezi. Gade Hector, pa ranse avè m tande! Pa pèmèt ou avè m tande Hector! Si w te gon fanm ki te konn fè bouzen sou ou, pa met nan tèt ou Asefi menm jan avè l tande! Ou wè mwen menm? M kenbe respè m tande Hector! M twouve w pèmèt anpil, ou frekan anpil! Ou te wè m t ap antre nan otèl? Ou gen kè w ap diskite Asefi? Ou gen kè w ap diskite? Je w chèch, ou rizyèz menn. Mwen menm a de zye m, mwen wè w ap antre nan otèl la a nèg la, men nan kou, epi w ap bo, epi w ap diskite Asefi. Monchè, m ba w respè w. M ba w respè w tande Asefi. Franchman, m te pran w pou yon bon fanm wi. M te gentan ap bay lwanj pou ou wi. Gade Hector, ou wè nan zòn nan, pa gen yon jèn gason ki ka ranse avè m tande. Pa gen yon jèn gason ki ka fè stil sou mwen tande. Paske m toujou fè respè m. Yo ka di w Asefi gon lòt defo, men se pa bouzen. Yo ka di m gon lòt defo, men m p ap kondi de twa nèg. Paske m respekte tèt mwen tande Hector. Asefi. M gentan pa ka wè devan je m wi. Manman rat, manman pèlen, manman penbèch. M gentan pa ka wè devan je m mwen menm. Silvouplè baz, ou ka fon ti demake nan chanm mwen an la? Ou ka soti? Paske m pa ka wè devan je m ankò. Manman rat, manman pèlen. Je chèch. Ou gen rezon wi. Ou wè gen nèg ou te twonpe l, li t ap kraze figi w a kout baton. Fann tout tèt ou. Ou wè m pa fè w anyen? Bondye ap jije w tande Asefi. Bondye ap jije w. Hector! Mèsi anpil tande bebe. Mèsi anpil tande mon amour. Mèsi anpil tande papi. Mèsi anpil Hector pou tout bèl mo sa yo ou di m yo. Se pa fòt ou tande Hector. M gentan wè se yon moun k ap ba w tripotay. Pou jan m te konn ap fè lwanj pou ou devan zanmi m, devan fanmi m. Pou jan m konn ap di mwen renmen w, ou renmen m. M te gentan met nan tèt mwen, yon jou, y ap ba w tripotay pou yo ka kraze relasyon nou. Mèsi anpil Hector. M ale tande. Ou te dwe ale deja baz. M pa konn sa w te vin fè la non mwen menm. M te gentan bliye si te gen yon moun ki rele Asefi. Sèl sa m ap di w baz. Bliye nimewo telefòn mwen ok. Bliye si te gen yon moun ki rele Hector. Bliye adrès lakay mwen. Ou wè lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa t konnen m ok. Sèl sa m ap di w baz. Manman penbèch, manman rat. Men mwen Neyou, ban m kòb mwen. Jan w te ban m bay nouvèl la se kou sa m bay li. Ban m kòb mwen kounya. Neyou! M kwaze Hector ap sòti anndan lakay li a li pral travay. M annik di Hector, m wè Asefi ap antre anndan yon otèl avèk yon nèg. Hector tèlman sezi, m pa kwè l pa gen dyare. Tout zo nan kò l krake, li tou delala. Li pa al travay ankò li tou antre l al kouche. Neyou, Hector ka al touye tifi a anba baton wi. Nou pat sipoze fè gwosè manti sa sou Asefi non Neyou. Asefi yon bon moun li ye. E ou menm ki fòse m ki fè m al fè gwosè manti sa wi Neyou. Banm kòb mwen kounya m ale papa banm kòb mwen, banm kòb mwen. Yes! Byen jwe ti frechè. Se sak fè w fè m renmen w ti frechè. M te gentan konnen wap banm sa sou de ti chèz. Byen jwe ankò ti frechè. M pral achte yon bagay anba a la ti frechè, ou mèt antre anndan an. Al sou tab la, leve tapi a, w ap wè m kite 600 dola a pou ou ti frechè. Ou wè ti frechè? Ou wè bagay sa a? Se sèl mwen avè w ki konnen l. M ale a ou menm k al esplike yon lòt moun sa. Oke ti frechè? Jezi wo, men chay la. Jezi wo, men chay la. Jezi wo, men chay la. Chay la lou sa k ap ede m pote l. Pa gen manman k pou ede m pote l. Pa gen papa k pou ede m pote l. Pa gen fanmi k pou ede m pote l. Chay la lou sa k ap ede m pote l. O Jezi, poukisa se mwen Senyè? Poukisa se mwen k ap pase mizè nan eta sa? Jodi a fè m 3 jou m pa manje Senyè. Jodi a fè m 3 jou m ap dòmi nan lari. Poukisa se mwen Senyè? M santi m pa kapab ankò papa. Tanpri Senyè, ede m papa. Ede m tanpri. Wi, se kiyès sa? Ou mèt antre wi freo. Lavi, lavi pa fini, lavi, lavi pa fini, lavi, lavi, lavi pa fini, m ap dòmi nan lari, lavi pa fini, m pa ka manje, lavi pa fini, tout zanmi ban m do, lavi pa fini, m pa gen fanmi, lavi pa fini, lavi, lavi pa fini, lavi, lavi pa fini, lavi, lavi, lavi pa fini, lavi, lavi pa fini, lavi. Lavi pa fini, lavi. Lavi, lavi pa fini. Oh, Lova, sa w ap fè la sista? Se la m ap travay la wi freo. Se a senatè a m ap travay wi. Manti. Epi dat sa w pa t janm di m sa sista? Senatè Zago Loray, se patwon m wi li ye. Se mwen menm ki te fè kanpay pou li wi Lova. Se bòs mwen wi. Li di m sa wi freo. Lè m di senatè a se ti frè m ou ye, li sezi. E vre sista? Kote l? Li pa la? Li fon deplase wi freo. Okontrè li te di m w ap vin kote l, li di m pou m di w ou mèt tann li, l ap vini kounya. An oke sista. Fè m kado ti dlo non sista. Ou pa gen dlo glase la? Gen dlo wi freo. Ou mèt vin chita wi. M pral chèche dlo a pou ou oke. Oh se fanm? Tonton Izolan? Bonjou tonton Izolan. Ou fè m sezi wi se fanm. Se pandan m ap vini sou plas la la, m tande yon moun k ap chante l ap kriye. Lè m gade m wè se ou menm. Sa w genyen menm se fanm? Tonton Izolan, bagay yo anpil. Vin chita non. Ou mèt vin chita pou nou ka pale. Oh! Se fanm? Ou gon vye sant sou ou wi se fanm. Ou santi fò, ou santi labou, ou santi kri se fanm. Oh! Sa k ap pase konsa se fanm? Anben tonton Izolan, m pa ka pa santi fò non. M pa ka pa santi labou non. M pa ka pa santi kri non tonton. Kote w wè m chita a, se la m dòmi. Jodi a fè m 3 jou m ap dòmi la. Jodi a fè m 3 jou san manje. Jodi a fè m 3 jou depi m pa benyen. Kote w wè m chita a tonton Izolan? Lapli mouye m, solèy seche m. Franchman tonton, se yon mizè m ap pase. M pa kapab ankò tonton. M santi m pa kapab ankò. Sa w ap repete konsa se fanm? Kòman sa? Jodi a fò 3 jou depi w ap dòmi sou plas la la. Jodi a fò 3 jou san manje. M pa konprann. Se vre m konnen manman w mouri. Manyòk dous la byen gra. Manyòk dous ap okipe Kala, voye Kala fre, voye l bèl. Epi ou menm kòm pitit li, li pa ka pran swen w. Sa k ap pase konsa menm? M konnen kay Neyou w te konn dòmi. Ou pa dòmi kay Neyou ankò? Se kay Neyou m te konn dòmi wi tonton Izolan. Lòt jou Neyou vini, li ban m yon vye konsèy. Li vle pou m al kouche a jenn gason pou 50 goud. Li vle pou m al vann ti po devan m pou 50 goud, 25 goud. Paske m pa dakò, li make m anndan kay la. Lòt jou li vini, li di l p ap ka sipòte m ankò, pou m mete m deyò. Depi lè a tou tonton, se nan lari m ap dòmi. Jodi a fè m 3 jou depi m ap dòmi nan lari. Jodi a fè m 3 jou san manje. Franchman tonton m pa kapab ankò. M santi m fatige tonton. Sa w di m la se fanm? Gade se fanm. M pral kay manyòk dous la. M pral pale a misye lèd devan madanm ni pou misye pran reskonsablite w. Ou se yon bèl timoun, ou chaje avni devan w. Manyòk dous pa sipoze lage w konsa antanke papa w. Si manman w mouri, li sipoze kanpe pou l ede w, ni ou menm ni Kaliko. M pral pale a misye lèd pou misye tire w nan lari a se fanm. Pou l koute yon fanm pou l imilye pitit li. M pral pale a misye lèd se fanm. O! Kaliko vye zanmi m, epa w te gentan vin la? Mwen vin la a lontan wi senatè. Bon se ale m ta pral ale la a wi. Ou pa t ka ale Kaliko monchè. Bon m te di pou tann mwen monchè. Ou pa t ka ale monchè. M konnen m te gen randevou avè w. Ou pa t jwenn moun la? Kote Lova, ou pa t wè Lova la? Lova la a wi senatè. M te vin jwenn Lova la a wi. Li nan kijin nan l ap fè manje. Se li menm ki mete m chita tann ou la wi. Aa, enben oke vye zanmi m nan. Enben Kaliko ban m vin chita pou nou ka pale. Paske m pral soti, m pral nan yon reyinyon, m vrèman prese. Bon m gentan ba w 5 minit, oke? Bon, Kaliko, ou se yon ti jèn ki gen anpil talan. M respekte sa anpil anpil. Ou nan Pòtoprens, ou pa gen manman, ou pa gen papa. Ou lage de men balan. Ou ta sipoze jwenn yon moun ki pou ede w kòrèkteman. Gade Kaliko. M pral di w yon bagay la, sa ap rete sekrè, mwen menm avè w. Lòt moun pa sipoze konnen. Gen yon pwovèb ki di, olye ke ou bay yon moun yon grenn pwason chak jou, prefere ou montre l peche pito. Si l konn peche, l ap gen pwason an chak jou. Li p ap vin anmède w pou pwason an ankò. Gade Senatè, fon ti tande m tou. W ap pale an parabòl, m pa ka konprann sa w ap di yo Senatè. Ou di kou sa, olye ke yon moun ba w yon grenn pwason chak jou, prefere l moutre w peche pito. M pa ka konprann Senatè. Kòman sa? Pa fè m sa Kaliko. Ou se yon piti ki gen anpil may. Ou gentan konprann jan m pale a. Mwen gen yon bato ki sou dlo k ap antre la. Anndan bato a, gen 20 douzèn 9 filimèt, 3 douzèn M 14, 5 douzèn M 30, 2 M 60. Ou pral fè yon baz nan zòn nan. Ou pral met anpil nèg dèyè w pou yo pa menase pouvwa m nan. W ap fè anpil lajan. W ap takse gwo biznis yo. W ap fè anpil kidnapin. W ap antre kòb chak jou. O! Senatè!